Abonnez-vous sur Twitter, Facebook, Instagram. Tranzisyon Koupe Fache reyini plizyè dizèn òganizasyon, pati, gwoupman ak regwoupman politik, san n pa bliye yon ansanm de pèsonalite piblik. Nou reyini la yon fwa ankò douvan laprès pou nou kontinye denonse sitiyasyon katchoumboube ke rejim phtk lage peyi a nan 10 dènye ane ki sot pase la yo. Nou konstate, 1 Sou plan enstitisyonèl, rejim phtk a mete ajenou tout enstitisyon Leta yo. Lè nou konsidere inegzistans palman ayisyen an, lè nou konnen jounen jodi a nou gen yon sistèm jistis souflantchou restavèk. 3 Atak egzekitif la fè sou Koudèkont atravè yon dekrè malatchong 6 novanm 2020 ki lage prèske plat atèt Koudèkont lan. Lè nou konsidere sa k ap pase nan lapolis la jounen jodi a ki tounen yon milis politik. Sou plan ekonomik ak sosyal, ensekirite jeneralize, kidnapin deta, apovi 90 pousan klas defavorize a, epi kreye chak jou nan fanmi ayisyèn nan yon dèy nan tout katye popilè yo. Malgre Bondye lavi a pwoteje peyi a kont maladi kovid 19, men presyon kidnapin ak ensekirite deta planifye lakòz 95 pousan nan popilasyon an soufri de maladi strès paske tout moun pè nan lari a. Kidonk, yo pa konnen ki jou, ki lè Prado nwa oubyen Prado blan ki ap pilote pa sèvis konsène ap mete lapat sou yo. Dènye kout dlo ki ranvèse vaz la, se lè pèp ayisyen an konstate ak 2 nawèl soti 12 pou rive 25 mas 2021 an, 10 polisye tonbe anba bal asasen san fwa ni lwa, alòske okenn otorite defakto pa bay esplikasyon ni a fanmiy polisye yo, ni remèt kadav 5 polisye ki te viktim nan swadizan operasyon Vilaj de Dye a. Okontrè, nou sezi wè wo kòmandman lapolis la lage koukouwouj dèyè polisye k ap revandike kadav frè dam yo. Pou tout rezon sa yo, avèk anpil lòt ankò, Antant Nasyonal la, atravè Senatè Steven Benoît, pral pale nou de yon ansanm de dekrè malatchong ke prezidan defakto Jovenel Moïse pran, san n pa bliye nan dezyèm pwen konferans de près la, kokennchenn gwo manifestasyon ki pral fèt nan dat 28, 29 la, pou make 34 yèm anivèsè konstitisyon mas 87 la, ke Antant Nasyonal la ap pote kole dèyè l san gade dèyè. E entèvansyon sa a pral fèt pa yon kanmarad ki nan inivèsite a k ap goumen pou chanje lòd dè choz, ki se mesye Paul Kenel Larochelle. Rapido presto, n ap pase lapawòl a senatè Steven Benoît, ki li menm ki pral pale nou de yon ansanm de dekrè tèt anba ke diktatè Jovenel Moïse pran nan tèt peyi a. Mèsi Mèt Desinòb. M ap di tout moun bonjou. Se avèk bokou de plezi, se avèk bokou de plezi nou menm manm Antant Nasyonal pou Tranzisyon Koupe Fache ann Ayiti, n ap adrese nou la a maten an. L ap yon ti jan lejèman pi long ke Mèt Desinòb, m ap konprann poukisa, paske lè w ap pale de dekrè dèfwa, fò w al, men ou pa ka annik rantre nan dekrè a si w pa fè yon ti mizankontèks tou kout. Depi janvye 2020, konstitisyon ki ta swadizan an vigè nan peyi a, pa bliye mwen m gen dizan m ap di e m ap repete l jodi a ankò, konstitisyon nou menm nou panse konstitisyon peyi nou an se yon fo li ye, palmantè avèk manm sosyete sivil a prezidan Martelly an me 2011, yo triche nan sa k te vote nan palman an, yo ba nou yon fo. Yo te rantre l an fen 2011 e an jen 2012 sou presyon kominote entènasyonal la, yo sòti ak yon dokiman ki yon fo e li di se li ki konstitisyon peyi a. Mentnan, depi janvye 2020, avèk disolisyon palman an, Jovenel Moïse amize l ap dirije peyi a pa dekrè e yon pakèt arete ilegal. ANI, referandòm e referandòm, CEP, Eta dijans, m pral vini eta dijans lan an lon e an laj avè nou. Nominasyon PM, premye minis, DG lapolis ki pa ratifye nan palman an, chanje l pa yon lòt DG ankò ki pa ratifye paske pa gen palman. Konsèy Bank Santral ki pa gen, ki pa janm ratifye, konsèy BPH ki pa ratifye, konsèy BRH ki pa ratifye. Nou remake ke mesye Baden deside pini pèp la lè yo voye yon transfè bay pèp la. Li di w pa kab vann dola, dola pa pou pèp, dola se pou gran nèg li ye. E menm pèp sa a, si w voye 100 dola pou li, ou ba l 7000 goud, e si l bezwen achte dola, fò w genyen 10,000 goud. Donk, an patan, pèp la pèdi depi anlè 3000 goud sou chak transfè 100 dola yo voye ba li. E bagay sa yo, pèsòn pa kab konvoke Baden, pèsòn pa ka revoke Baden, piske jodi a la, se ti anplwaye Jovenel Moïse li ye. An fevriye, Jovenel poze yon ak oken chèf deta pa janm fè nan 200 zan istwa peyi a. Misye arete yon jij kou de kasasyon an fonksyon. E sesi a 2 zè di maten avèk 19 lòt moun ki jiska jodi a depi 7 fevriye k ap kwoupi nan prizon, don yon wo grade lapolis nasyonal e Mèt Gauthier ki se yon moun ki gen plis de 25 an nan polis nasyonal la ki se yon enspektris jeneral. Tout enstitisyon peyi a kraze. Jovenel Moïse tounen yon wa e yon wa san kontwòl, se wa pa gen kontwòl, men mwen mwen pi vit di olye l se yon wa paske wa gon konpòteman, gon jan ou ye. Misye vin tounen yon chèf gang. Jodi a, tout chèf gang yo, nou tande antrevi yo, nou wè videyo yo, nou tande odyo yo, yo avwe ke se prezidan Martelly a prezidan Jovenel Moïse ki ame yo. Izo di l, Kris la di l, Ti Lapli di l, premye Galil yo genyen se Martelly ki ba yo l. Apre sa yo ba yo M4. M4 yo nou konn ki premye minis ki te kòmande yo. Nou konn konbyen yo ye. Nou pa bezwen rantre nan detay sa a, piske nou pa gen tan. Donk, mesye a avwe ke yo an kontak pèmanan avèk chèf polis la. Se li k ba yo zam, se li k ba yo kòb, li fè pewòl pou yo regilyèman, men depi yon ti tan, gen lè pewòl la te pran tan. Se sa k fè yo kòmanse nan kidnaping, se yo ki di l e nou tande sa. E pa gen zam san minisyon, se pouvwa santral la k ap ba yo minisyon pou yo fè sa w konnen y ap regle a. Donk jodi a, pèp ayisyen retwouve l devan yon rejim sanginè, kankou ane 60, lè François Duvalier t ap rache koupe nan peyi a nan zye entènasyonal la. Jodi a, gouvènman sa a, si w pa dakò avè l, ou merite mouri. Se nan kad sa a, brigad lanmò ap monte nan tout rakwen peyi a. Gang, ANI, ki se yon nouvo kòk tonton makout ilegal, pnh all black, yon ekip nèg tou de nwa nou wè nan lari a sitou lè manifestasyon yo pa gen kòmandman, aparaman gen moun ki di, gen polisye ki di se chèf gang ki abiye an nwa. Léon Charles yon jou a gen eksplikasyon pou l bay a ki de dwa. Lame Dayiti ki san règleman enteryè depi 87 gon règleman enteryè pou lame k fèt jodi a la gon kòmandman k monte san yo pa pase pa palman an, mwen menm m kontinye pa rekonèt manb lame Dayiti yo ki ilegal. Jodi a ankò nou gen bsap nou pa ki pa gen okenn kòmandman, ki pa gen okenn règleman enteryè men se yon ekip nèg ki abiye an vèt e nou wè yo, vè oliv e bòt krèm, gwo zam nou nan men yo, yo te sipoze an prensip ap veye e zòn pwoteje yo, men ou wè yo tout lari Pòtoprens avèk M16, M14 nan men yo. Jodi a, fas a tout dezòd sa yo, pèp ayisyen rele anmwey e l deside kanpe anfas apranti diktatè sa ki rele Jovenel Moïse. Pèp la eseye li menm, e nou ba l kredi, li eseye fè tout bagay. Li eseye lòk peyi a. De twa trèt pou kèlke milyon dola oubyen kèlke milyon goud kraze lòk la. De twa nèg tou apatrid nan dèyè pouvwa, yo kraze lòk la paske yo bezwen premye minis, yo bezwen prezidan. Atravè lidè politik e sosyete sivil la, pèp la fè apèl avèk nou pou n pale avèk entènasyonal la pou li. E gon demach k ap fèt e m pral pale de sa toutalè. E sitou, a chak fwa pèp la kapab, li pran lari nan tout rakwen peyi a pou l manifeste, pou l di kriminèl yo rele Jovenel la, nou pa vle w, manda w fini, li lè pou w ale. Kamarad Larochelle pral pale sou sa an plis detay. Nou menm, kòm fò m pale de entènasyonal la, nan kote entènasyonal la, nou menm nan antant lan, demach yo ap rapousuiv. Pou nou di patwon Jovenel Moïse yo, ke esklav yo a, tyoul yo a, Pèp ayisyen bouke avè l. Wi, nou vle eleksyon. Wi, nou vle yon nouvèl konstitisyon ki pi adapte. Paske nou konnen konstitisyon nou an ki trè demokratik, gen ti koreksyon, gen ti pase men pou fè ladan l, se ki fèt nan chak peyi, chak 20, 30 an. Nou menm nou dakò pou n fè l. Men, fò l fèt nan bon kondisyon. Se pa a Jovenel Moïse, se pa a bandi Jovenel Moïse yo ki kontwole yon pakèt zòn nan peyi a. Se pa avèk kat dèmalòg Martine Moïse la. Se pa avèk yon moun ki genyen 2, 3, 4 nan men l avèk plizyè non. E nou konn sa rejim nan bezwen fè atravè e referandòm nan e eleksyon l bezwen fè a, se kenbe pouvwa a, jan Jacques Guy Lafontant te di l, pou 50 an, pou moun ki k ap al genyen eleksyon oubyen ki pral nan tranzisyon an pa mete aksyon piblik an mouvman kont dilapidatè fon Petwokaribe, fon CIRH, fon dwàn, fon APN, fon OAVCT, fon FDI, fon AAN, fon OAVCT, fon ona e fon paleman tou. Paske paleman gon bidjè 3 milya de goud nan men l, ke jodi a pa gen palman, men nou konnen bidjè a ap egzekite, menm bidjè chanm depite a ap egzekite nan moman n ap pale la, depans ap fèt nan non depite k pa egziste. Donk nou menm, e lòt bagay ankò, yo pè pou n pa fè pwosè Lasalin nan, pwosè Bèlè, pwosè Kafoufèy, pwosè Site Solèy, pwosè Vilaj de Dye, paske Vilaj de Dye a fò n konn sa k pase. Pwosè Eglantye, kote mawozo depi w moun pral Sendomeng, tou lòt jou la yo kidnape 2 famiy e se anpil kòb ki bay gang mawozo ke mesye Leon Charles te di n demantibile deja. E pou tout asasina sa yo, Mèt Dorval, antreprenè KV, ki sot Kanada lòt jou la a, ki te gen lare Kanada, ki vin envesti nan peyi li, yo asasinen l. Direktè mòg Fontamara a, ke non sèlman yo kidnape l, madanm li ale, li bay ranson an. Yo vyole madanm li devan tout moun, devan misye. Sa ta gentan fè l mouri deja e yo tiye l malgre l bay kòb la. Pou mesye Carl-Henry Boucher, ke leta ayisyen envesti kòb, envesti tan, envesti enèji nan li, li bay peyi a 25 an, jodi a pèske gon seri bagay li pa dakò, yo pran l kòm bouk emisè, jodi a la, men nan 2021, Gen yon wo eta, yon manm wo eta majò lapolis, si te gen lame yo t ap di yon kolonèl oubyen yon jeneral, k ap kwoupi nan kacho, sa n te konn rele kacho Fò Dimanch yo, kounye a l ap kwoupi nan kacho enspeksyon jeneral, alò ke moun ki responsab an premye yo, se CSPN, CSPN nan, Konsèy Siperyè Pouvwa e Polis Nasyonal, se chèf polis la, moun sa yo y ap vake okipasyon yo, e se yon moun ki pa dakò ak egzaksyon k ap fèt kont pèp la, se li k ap kwoupi nan prizon. Donk, jodi a nou menm, nan Antant Nasyonal pou Tranzisyon Koupe Fache a, nou kontinye ap dokimante sa k ap fèt yo, nou kontinye ap pale avèk zanmi nou nan gwoup parlemantè, Inyon Entèparlemantè, UIP, e tout lòt gwoup yo, Copal, e Parleman Amerik, ParlAmericas, e nou kontinye ap pale tou ak anbasad ki vrèman zanmi nou yo. E atravè l'ONU, m ap raple nou l'ONU pa la, pa madan Lalime. ONU se 200 peyi ki syeje a New York e a Jenèv, e anpil ladan yo, yo respekte Ayiti pou sa nou fè, pou sa nou ye, e pou sa nou genyen pou nou fè toujou, paske Ayiti p ap sispann e, m te kab di, enpresyone lemonn. OEA pa mesye Almagro. OEA se 34 peyi zanmi plis Cuba yo te met deyò, yon jou Cuba ap tounen. Se Venezuela ke yo met deyò kap tounen. Moun sa yo se zanmi nou yo ye. Entènasyonal la, li pa sèlman e 2 3 anbasad nan Pòtoprens, li se caricom tou, ki se 15 peyi vwazen nou nan Karayib la, ki toujou soutni Ayiti nan tout sa Ayiti ap fè, e lè Ayiti gen pwoblèm ou wè, e nap felisite mesye Sanders, anbasadè Antigua e Barbuda, ki di nou pa ka lage Ayiti kote l ye la, fò nou ede Ayiti e nou di anbasadè Sanders mèsi pou apui l la, apui l la enpòtan. Nou di depite Levin, Michigan, mèsi. Nou di depite ki reprezante yon gwo popilasyon ayisyen nan New York, Brooklyn, Queens, depite Meek, Gregory Meek, moun sa yo, yo ede nou e fò n pran kouraj la men pou n di yo, menm lè yo poko rive kote yo vle rive nan ede Ayiti a, nou di yo mèsi. Alò nou menm nou di, n ap kontinye fè travay la, n ap kontinye fè travay nou an, e diplomasi a se youn nan bagay yo nou te eksplike deja, gen plizyè demach, gen eseye lòk peyi a, gen eseye se manifeste, ke mesye Larochelle pral pale de li, e se fè demach entènasyonal la. Katriyèm demach la, malerezman, pa moun k ap fèt, sektè prive dèzafè la, li twò konfòtab nan sa l ye a, se t ap dènye pyon ki pou n ta fè, nou t ap gentan fini a demach la pou n voye kriminèl Jovenel ale, men malerezman gon gwo franj, m pa di tout, men gon gwo franj nan sektè prive a ki kowonpi byen si, ki nan yon lwil, ki nan yon siwo, ki dakò a Jovenel rete piske y ap achte dola, y ap fè kòb, y ap fè kontrebann, y ap fè dwòg, ensidswit. M pa di tout, men gon gwo franj ladan yo. Donk sur ce, mwen kanpe la. E talè nan kesyon yo, m a pale petèt de eta dijans, èske lwa sa a ekstrèmeman enpòtan, si nou vle m a rantre ladan l, men pèmèt mwen pase pawòl bay kamarad Larochelle. Mèsi. 34 lane depi ke pèp ayisyen an te ofisyalize chwa demokrasi a tout bon vre atravè la Constitution du 29 mars 1987. Konstitisyon 29 mas 1987 la, se yon konstitisyon protectrice des droits de la personne humaine. Konstitisyon 1987 la, se yon konstitisyon ki konsakre le régime de la séparation des pouvoirs atravè latik 59, sa ki mete fen o prezidansyalism otokratik ke tout moun t ap viv sou ère Duvalier a. Konstitisyon 29 mas 1987 la, se yon konstitisyon ki fè obstak a tout pwojè diktati ke yon klas politik, ke yon rejim an plas ta vle enplante anndan peyi a. Konstitisyon 1987 la, se yon konstitisyon ki deklare la liberté d'expression en son article 28 e ki bay pèp ayisyen an kalite e kapasite pou yo egzije Leta respekte dwa fondamanto yo. Men, depi 10 lane, nou wè ke rejim newo-divalyeris sa, rejim phtk sa, li konvèti tèt li an yon veritab ènmi konstitisyon an. Li konvèti tèt li an yon veritab ajan k ap fè pwomosyon pou yon nouvèl konstitisyon ki gen yon sèl objektif, se retounen avèk diktati anndan peyi a. Depi 10 lane, n ap asiste a yon seri de atak ke pouvwa phtk ap mennen kont tout kouch anndan sosyete a. Yo atake lapeyizànri ki te yon fwaye de rezistans, yon fwaye de mobilizasyon, kote yo vini avèk yon pwojè karavàn chanjman ki te fèt nan yon sèl lide pou afebli, pou detwi kapasite de pwodiksyon ti peyizan yo. Yo atake katye popilè yo, ki se yon lòt fwaye de mobilizasyon, yon lòt fwaye rezistans ankò, kote yo gangsterize katye yo. Yo federe gang yo an Jenèv pou anpeche moun yo revandike, pou yo anpeche moun yo fè Leta voye je sou pwoblèm yo. Yo atake Inivèsite Leta Dayiti, kote yo militarize inivèsite a, kote y ap asasine de kad, tankou pwofesè Mèt Monfeye Dorval, tankou kamarad nou Gregory Saint-Hilaire, kote yo te fè tantativ dasasina sou kamarad Goug anndan etnoloji. Yo atake klas mwayèn nan, kote non sèlman lòske yo fin retire dola nan men klas mwayèn nan, men tou nèg yo enstore yon klima densekirite kote yo fè kidnaping lan tounen yon aktivite komèsyal anndan peyi a. N ap di klas mwayèn nan ke kidnaping sa ke nèg sa yo bezwen legalize anndan peyi a, se yon tantativ pou yo arive dekapitalize tout bon vre klas mwayèn nan. Nou wè ke Jovenel Moïse, li ap atake tout enstitisyon repiblikèn yo, kote li vle se egzekitif la ki gen plen pouvwa. An janvye 2020, Jovenel Moïse deklare ilegalman, li konstate ilegalman e li rann ilegalman e disfonksyonalite palman. Jovenel Moïse, atravè dekrè 6 novanm 2020 an, li limite pouvwa Kou de kasasyon, ki se yon estrateji pou anpeche Kou de kasasyon kontwole kontra egzekitif yo ap gade a pou li menm li ka gen plen pouvwa. Jovenel Moïse, li deside vyole atik 134-2 konstitisyon peyi a avèk dekrè elektoral 2 mas 2015 lan kote li deside 7 fevriye 2021 li pa prale, li kidnape tèt leta, li kidnape palè nasyonal kote li vle bay tèt li pwolongasyon pou 7 fevriye 2022. Sa Martelly te anvi fè an 2016 kote li te di li te pral le 14 me. Jovenel Moïse, li atake Lakou Siperyè dè Kont, li atake lapolis ki se sèl enstitisyon ki efektif ki pou garanti le monopole de la violence légitime de l'Etat. Kote n wè nèg yo, se bandi y ap bay priyorite, se bandi y ap fè renye an mèt an senyè pandan lapolis, pandan polisye ap mouri tankou bèt, ap mouri avèk anpil imilyasyon anba bal bandi. Devan tout dezòd sa yo, devan tout imilyasyon sa yo, devan tout deriv sa yo, nou menm Antant Nasyonal pou yon koupe pou yon tranzisyon koupe fache, n ap di pèp ayisyen an ke moman sa nou dwe dekrete la pèmanans pou nou batay, pou nou defann demokrasi nou an, pou nou defann peyi nou, pou nou defann konstitisyon an. Se poutèt sa, n ap voye yon apèl a tout sitwayen, a tout moun ki konsyan ke peyi a rive nan yon nivo o pli ba nivo, ke peyi a mande chanje, a tout òganizasyon pwogresis anndan peyi a, n ap mande pou yo reponn prezan apèl mobilizasyon 28 a 29 mas la ki pral fèt la, kote tout Ayisyen, kote tout pitit tè a, kote tout moun ki senpatize ansanm avèk ka Ayiti a, kote gon rejim k ap koupe nou dan lamizè, nou pral mache ansanm pou nou denonse pouvwa sa, pou nou denonse rejim sa. E nou menm anndan Antant Nasyonal, n ap voye yon mesaj a tout aktè anndan opozisyon politik la, pou n di yo ke moman se pa moman pou n nan yingyang, moman se pa moman pou n nan pike devan. Se yon moman pou gen yon inite total e sensè antre les toutes forces de l'opposition pou nou ka met tèt nou ansanm, pou nou akouche yon batay ansanm, pou nou chavire pouvwa. Se poutèt sa nou menm anndan Antant Nasyonal, nou toujou rete fidèl a akò 30 janvye 2021 ki te jwenn ant toutes les forces de l'opposition pou n te akouche yon tranzisyon koupe fache. E nou di ki solisyon an, se nan inite ke l ye, se nan inyon li ye, li p ap nan divizyon. Mo dòd la pou 28 a 29 mas, se tout sitwayen, tout moun ki konsyan nan peyi a, mayo, chemiz, anndan pantalon, konstitisyon nou nan men nou, nou pral denonse pwojè konstitisyon diktati sa a, e devan lemonn antye, devan je kominote entènasyonal la, nou pral deklare lanmou nou pou demokrasi, nou pral deklare lanmou nou pou konstitisyon. E nou di ke nou p ap retounen nan diktati, pèp ayisyen an, se lè li menm pou l rale yon souf, se lè pou tout pitit tè a rale yon souf, pou nou redefini peyi a, pou nou rantre nan tranzisyon koupe fache pou peyi a ka rantre nan baz. Pitit tè a. Si gen kesyon, nou disponib e dispoze a reponn yo tou kout. Si pa gen kesyon tou, n ap di laprès mèsi paske nou te vini pou nou te kapab patisipe oubyen asiste a konferans de près sa a. E nou swete ke n ap toujou envite laprès o moman opòten jisteman pou nou kapab bay pwen de vi nou pa rapò a sa k ap fèt nan peyi a. Mèsi. L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Balakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Balakay.